Yo kòmanse sou la, tèt an kòmanse pa. Pa bon la. Ah, ou santi, genlè ou santi ou menm jan avè m, yo pa nou chita, ap bwè dlo, ap bwè lontan la. Eh, nan nou menm mwen konnen. Malgre mwen m pa twò. Yo kòman sou men. Genlè misye pa janm sou, misye bwè pil. Tèt la kòmanse vire la menm. Kisa nèg bon, m poko kòmanse bwè menm. Gade sou gwòg la. Sa m vle di la mesye fò nou wè. Ou wè sa m vle di la? Lè w di bagay konsa kon ti fanm. Yo, m di talè m pase devan machin men, m kraze machin. Mwen te mouri wi. Tèlman m sou. Mwen te ap mafine wi men, mwen te ap mafine wi. Mesye, m bwè twòp. Ou bwè twòp. Madanm mwen pral bat mwen wi. Se plizyè m ap bwè la. Madanm mwen pral bat mwen mesye, li pa dakò m bwè tout gwòg sa. A malgre sa mesye, m pa ba n manti, nou konnen mwen se yon nèg jèn jan m ye, konprann? Mesye m byen dòmi. Poze mesye, man. Epi yon nèg ki wè fanm Mesye, mesye, nou konbyen k la? En, nou kat. Nou kat? Wi. Mwen nou 6 la wi. Misye pa wè anyen menm. M kòmanse byen dòmi. Bon mwen nou 10 ki la mesye, m bwè twòp. Kòmanse byen dòmi mesye. Enben dòmi. Kisa nou di n ap rele m nan? Sa pou nou pa fè? W ap jwenn yon senk. Avanse non baby. Aprè nou va vini. Yo, manmzèl bèl anpil wi menn. Yo, m p ap ba w manti frè, gwòg la kòmanse fè nèg. Yo, kenbe m, kenbe m frè. Kenbe m. Yo, yo rele w. Men benyen nou pa benyen. Yo rele w. Nou benyen cheri, nou te gentan benyen anvan. Ki kote nou te benyen? Chita sa lè tout jounen n ap wè vye grimas. Yo, konbyen moun nou wè tèt sa ye la? Nou pa ka achte savon deodoran pou n benyen. Cheri. Relax non. Cheri. Sa bebe, nou bwè anpil, se pa fòt an nou. Cheri. Gade sa yo, gade yo. Se pa fòt nou. Gade menm manje yo pa ka manje non. Kote nou vin kòmsa nou vòlè nou vin bwè. Baby, di m konbyen moun ou ye cheri? Konbyen moun ou ye? Di m konbyen moun ou ye? Manmzèl ap blaze m mesye, m pa santi m ka pale ankò non. Konbyen moun ki la? Yon sèl la ye. Yon sèl la ye la. Baby. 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 Bebe, fò ale, vini bebe. Manje k ap sifi pou nou tout la la wi manzè. Mesye, gen lè m vle ale. Yo, madanm mwen pral bat mwen wi men. Manzè. Bon, kite baz la. Mwen pral bat mwen men. Men n ap yon lòt lè baz. Pa gen pwoblèm. Awa mezanmi sa la toujou. W ale men. Pou nou ale kounye a men. Dlo nou poko fin bwè men. Mwen pa ka bwè men. Yo, m mache toujou wi men. Sa ou lage nan nou la la. Si yo pran telefòn nan mare l pou nou tande. Ok. Pa gen pwoblèm baz. Mesye, se pa bon bwè non, misye pa ka bwè. Hey! Misye sou wi. Misye pa ka bwè. Ay! Ay! Pa ba manti frè, si m bon machin, m pa Se sou machin m ye la wi mesye. Chofè kanpe pou mwen. Se sou machin m ye wi. Genlè m pral vire. M pral vire mesye m ale. Pa tèt kafe non men. Lè misye ale, m pa konn si machin nan ap kraze misye nan lari a non nèg. E pa t sipoze kite misye ale pou kò l menm men. E misye kisa y ap di menm? Yo bro, m pap ba w manti papa, m pa konnen non. N ap al swiv misye paske machin ka vin avè l mesye. Sa l ye wi men, mwen ka pouswiv misye. Hey! Se sa k rele sou. Yo. Hein? Ou sou? Mwen pa sou non frè. Demi sou. Gade madanm mwen shit. Ooh cheri. Sa k fèt? Sa w fè la? Ah, ou konnen m ap pati, m ta sa la m ka fè yon ti mache m mache. Kote w prale la? Ou konnen m te di w la. Etazini, bagay, lòt semèn nan, anpil kòb ou wè, ou pa gen anyen sou la. Epi, Menm rele w pa rele m menm pou di m nou son fèt. A cheri, m p ap ba w manti, rele a te la, ou gen dwa poko jwenn li, men m t ap rele w kanmenm, ou konnen e moun an pou ye, bagay, menm si bagay a m di w la. Ok. E aprè sa, kòman w ye? Non, sa anfòm, sa anfòm. Ay, m te wè misye talè a, m te wè misye talè a, misye kilè pral Lafrans. Sa m di w la, sa pral Lafrans. Sa la. Aprè sa, cheri, kòman w wè lòt moun yo, bebe a, èske yo anfòm? Tout moun anfòm, gras a Dye. Ou wè vant mwen an.